Lè m ap gade videyo jèn ayisyen sa, pasyon ke l genyen pou sa l ap fè a, e nou pa ka kite l konsa non. E li dwe jwenn èd. Lè m byen gade videyo l yo, mwen wè li dwe etidye mekatwonik e wobotik. Fò m ede l wi. Yon moun mete m an kontak avè l. M pa ka rete gade pandan m konnen ki wout pou m ta fè pou mwen ede l. M ap ede l wi. Mete m an kontak avè l. Li bezwen èd. M panse anpil jèn ayisyen bezwen èd wi. M pa kwè se li menm sèlman. Petèt gen dwa genyen la, lè yo nan laj li, si yo te jwenn ankadreman, yo te ka pa nan gang wi jodi a. Lè m te nan laj li, m te gen foli wi, m te gen anpil rèv. M etidye elektwonik pandan 4 an. Mwen te bezwen ale fè jeni elektwonik ann Almay, li pa mache. Mwen te fin jwenn pou m ale North Carolina al etidye jeni elektwonik. Yo te bezwen yon moun ki pou te di li se sponsor mwen, m pa t jwenn. M kwè lè yon jèn bezwen rive yon kote, lè l pa jwenn ankadreman, li pa yon bagay ki dous non. M panse jèn sa fò m ede l wi. E mete m an kontak avè li. Misye ka fè anpil bagay wi depi l jwenn ankadreman. M ap ede l. M ap ede l wi. E m ka kòmanse ede l poutèt pou kont mwen. Petèt si m rive nan wout, m ta bezwen lòt sipò moun, m a mande moun ki vle mete men avè m. Men pou lemoman, m ka demare tout etap yo pou kont mwen. M te bezwen èd wi. M ap ede l. Yon moun mete m an kontak.